Bienvenue sur la chaîne AIVS TV, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, nous allons te présenter une nouvelle pépite dénommée PP Private. Et oui, mesdames et messieurs, si tout se passe bien, cette pépite peut cartonner en faisant plus qu'un fois mille dans les jours à venir. À noter que nous ne sommes pas conseillers financiers, il est toujours préférable de faire tes propres recherches, d'autant plus que certains meme coins. Ceci étant dit, nous te proposons d'investir en ayant un certain sens de mesure. Comme tu peux remarquer, nous sommes sur le site du projet PP Private. Tu peux les suivre sur Discord, Telegram, X et GitHub. Pour acheter le token, tu vas cliquer ici. Ça t'emmènera sur Jupiter Swap. Donc, comme ça, tu pourras acheter le token. Voici le contrat. C'est un token backé par une collection d'NFT et tu peux le miner aussi. Déjà, tu peux trader le token sur Solana, plus précisément sur le DEX de Jupiter. Ils ont un taxe de 5% à l'achat comme à la vente pour les développeurs. Voici la pièce. Comme tu peux voir, les développeurs ont fait un travail hors pair. Donc, la pièce est bien frappée, bien présentée. En tout cas, moi, j'adore ça. Je pense que ce projet pourrait cartonner dans les jours à venir. Attendons voir, mesdames et messieurs. Comme j'avais dit tantôt, le projet, on peut le miner. Étant un meme coin, ils auront seulement comme max supply 21 millions. Là, on dit que tu peux le miner sur laptop, CPU et GPU très facilement. Ils ont leur wallet que tu peux télécharger sur Linux et Windows. Ils ont un programme de burning, donc ils vont brûler 200 000 tokens qui représentent 20% du supply. Donc, c'est très intéressant ça. Là encore, tu peux voir, c'est très bien présenté. J'adore la présentation du site. C'est un travail bien fait. Quoique meme coin, je trouve que ce projet peut aller vers l'avant. Le concept est bon. L'objectif visé est bon. On verra qu'est-ce que ça va donner. De toute façon, je te laisse le soin de venir regarder le site. Le lien sera en description. Juste avant de terminer la vidéo, nous avons une annonce très importante à te faire. Ne quitte pas. Pandan n ap vizite entènèt la, nou tonbe sou platfòm e-learning sa ki se Ret Branche Academy, kote ke ti mesye yo ap òganize yon seminè ki rele Palvin X Infinity Million, an kolaborasyon avèk Coach Antoine, ki se yon mèt nan mache kripto a. Men kontèks seminè a, se pozisyone w avan halving nan pandan w ap aplike fòmil X Infinity Million an. Se yon seminè kote nou pral pale w de kisa ki halving BTC a, poukisa evènman sa pwodui, ki enpòtans li genyen, ki enpak li pral genyen sou flanbe pri BTC a e lòt pwojè yo. Nou pral pale w osi de naratif DePIN nan, kisa naratif DePIN nan ye, kòman l fonksyone e tout pwojè ki pral soti apati de naratif sa, ki potansyèl yo gen pou yo kapab katone nan jou ki pral vini yo la. E sitou nou pral pataje avè w yon fòmil, yon fòmil matematik ke nou eseye adapte pandan n ap swiv tout done nan tout eksperyans ke nou genyen nan envestisman kriptomonè. Nou fini pa twouve yon fòmil e nou adapte l a envestisman kriptomonè, kote ke lè nou teste avèk ChatGPT, ChatGPT revele nou ke rezilta yo kapab astwonomik. Donk nou pral pataje fòmil sa ansanm avèk ou, dekwa pou kapab konnen egzakteman kisa pou fè nan envestisman yo pou yo kapab rantab. Nou pral pwofite pataje avè w 10 nouvo pwojè ki gen fòt potansyèl pou fè plis ke fwa 1000, ki nan naratif entèlijans atifisyèl, DePIN, gaming, Top Layer 1, BRC20 elatriye. Donk, pa rate seminè sa, pwofite enskri tèt ou, w ap jwenn lyen an an deskripsyon. Deja nou swete w bon siksè, nou swete w bon bull run e sitou patisipe nan seminè a pou w kapab soti ganyan. C'est toute l'information que nous t'avions apportée. Si la vidéo t'a plu, c'est le moment de t'abonner, liker, partager et nous laisser ton retour si c'est possible. À très vite pour une autre vidéo.